Dans le nom de Jésus. Li kase chenn yo, li kase chenn yo, li kase chenn yo. Mwen vle pote salitasyon pa m lan konsa. Nan lekòl, yo ban nou yon istwa, asavwa yon filozòf grèk. Nan fen pakou misye, lè l ap mouri, nan kòmansman vi l, li te di pa gen Bondye. Nan flè avni li, li te di pa gen Bondye. E istwa filozofi esplike lè misye pral kite tè sa, li vyeyi, li vin teni kont ki kantite grand erè ke l komèt nan lavi li, epi li di de filozòf ki t ap travay ansanm avèk li pou yo ba l twa pèmisyon. Li mande nan twa pèmisyon an, premye sa li reyini, li mande pou yo fè l tout medsen ki egziste pou yo fè yo reyini pou l pase yon kontra ansanm avèk yo. Lè medsen sa yo reyini, li di medsen yo lè l mouri, se pou tout medsen vin pote kadav li. E medsen yo mande l pou ki rezon, li di se pou tout medsen ka konnen, medsen pa ka bay moun lavi. Inik moun ki ka bay moun lavi se Bondye. E dezyèm pèmisyon l mande, li mande pèmisyon pou l fè yo reyini, pou l fè reyini tout boujwazi, tout moun ki gen lajan. E lè mesye sa yo vini, li di, mesye, sou pèmisyon nou, m ap mande lè m mouri mwen menm, se pou yo kòmanse pran tout richès mwen yo, pou yo kòmanse simen richès depi kote m sòti a, antanke m rive kote yo pral antere m lan. E se te yon filozòf ki te gen anpil lajan. De savan ki t ap travay ansanm avèk li poze l kesyon, yo di l, poukisa? Li di, se pou tout moun ka konnen lòm te vin de men vid, e lè y ap tounen anba tè, y ap retounen de men vid. E pou fini, li pran twazyèm gwoup moun nan, li di, m bliye twazyèm staf la, ou menm se ki fè istwa ou ka raple m li. Epi, lòt twazyèm staf la, li di yon pawòl vivan. E pandan m ap gad koral sa la, se sa k te moute nan tèt mwen. M ap di wi, sensèman, si ta gen de filozòf oubyen de nèg save ki ta di pa gen Bondye, yo ta nan erè. E si m santi laglwa de Dye, si m santi anbyans sa joli konsa, il est important, mes bien-aimés amis dans le Seigneur, pandan m ap remèt mikwo a, m p ap pran anpil tan, pou m di nou, menm jan apot Pòl di li, kenbe fèm travay n ap fè pou Leseyè. E li di ensi, mes bien-aimés, travaillez de mieux en mieux à l'œuvre du Seigneur. Il dit, sachant que votre travail ne sera pas en vain. Pou fini, bay moun bò kote w la lamen. Di l Bondye w la, se li k met moun sou moun. Di Bondye w la, se li k met moun sou moun.